ajoute break nan videyo yo. Nou tounen nan kontni. M pral montre w kijan ke ou kapab ajoute break nan videyo yo. Pa egzanp, ann pran videyo sa. Ok. M ap montre nou kijan nou kapab fè seri de bagay sou studio kanal YouTube nou. Ok, e jan n ap gade la, mwen deja sou paj, m ta kapab di dashboard e YouTube mwen. Ok, jan nou kapab wè, si n ap gade byen, n ap wè la, mwen gen 1076 abòne. Ok, sa se yon videyo ke m te pibliye la, li gen 4 jou e 4 è tan. Ok, ranking lan, view a ki se 6, 6 pa 10. View, m gen 59, nou wè yon ti ba ki vle ki tcheke, sètadi l anfòm pa rapò avèk sa oparavan yo. Ok, la nou gen enpresyon klik, ok, 18.5 pousan. La nou gen kantite tan ke moun yo fè gade videyo sa, ok, ki 4 minit e 22 segond, ok. Ebyen, an nou antre nan, aktyèlman la nou sou studio, ok. An nou antre nan kontni, ok. Nou antre nan kontni la, nou pral wè tout videyo m yo. N ap antre nan kontni. Ok. Sa yo se lis se videyo m yo. Ok, tout sa yo se lis videyo m yo. Si ke nou ta renmen wè videyo live yo, n ap klike la. Ok, si n klike la, n ap wè tout videyo live ke m fè yo. Ok, sa se pou videyo live ke m fè yo. Ok, n ap gade pou wè, nou wè tout gen siy dola devan yo, sètadi yo monetize. Ok, si ke nou ta renmen al nan pòs, ok, nan pòs la, pa egzanp, si ou gen dwa fè yon pòs, ou pibliye yon foto, ou kite yon mesaj, yon bagay kèlkonk, ou vini la. M te di w byen, la se pou live, la se pou videyo ke ou pibliye sou kontni, sou kanal YouTube ou an. Ya, sa se videyo yo. Tout sa se videyo yo. Si n remake la, nou gen yon videyo ki siy dola li jòn, sètadi videyo sa m p ap ka fè kòb ansanm avèk li. Konprann? YouTube pa pèmèt mwen monetize grenn videyo sa. Ok, si ke ou ta renmen konnen ki valè kòb ou fè sou kanal YouTube ou, kisa w ap fè, w ap jis chache kote ki di analytics. M pa konn kijan li ekri an lang pa w la. Ou nèk klike la, ou pral nan analytics, ya. Ok. Nan antre la, sa se kantite de vi ke mwen gen sou kanal la. M gen 3.9 K. Pou m byen di w, m gen 4000 view la. Anviwon 4000 view. Ok? Si n ap gade la, n ap wè 584 dola revni. Ok? 584 dola, sa se revni an. Ya? Si ke nou ta... Ok, an nou tounen, nou pral montre w kijan ke ou kapab ajoute break nan videyo yo. Nou tounen nan kontni. M pral montre w kijan ke ou kapab ajoute break nan videyo yo. Pa egzanp, ann pran videyo sa. Ok. Videyo sa. M sou videyo sa, m pral chache kote ki di, kote ki gen siy dola. M ka klike nan monetizasyon la. Ok. Lè m fin klike nan monetizasyon la. Ok. Sa se paj la. Si n ap gade byen, n ap wè gen nan sa yo ki tcheke, gen ki pa tcheke. Enben, sa k pa tcheke yo, se paske videyo a pa dire. Lè videyo a pa dire 8 minit, w ap wè yo pa tcheke. Men, defwa tou videyo a konn dire 8 minit, epi YouTube pa pèmèt ke ou mete break ladan yo. Ok? Kòm videyo sa li dire 8 minit, ok, n ap gade la, li dire 8 minit, 8.5 segonn. Donk, ou kapab mete brik ladan. Ann antre kote ki di Manage Made Walls. N ap antre la. N antre nan pati sa. Aktyèlman, n ap wè men kote brik yo. Chak lè videyo a pou kou l rive nan pati sa la, enben l ap pran yon brik, reklam pral pase. Lè l rive la tou, l ap pran brik epi reklam pral pase. Donk, ou menm ki ta renmen ajoute plis brik nan videyo yo, enben ki sa w fè? La, anlè a la, ok? Gade la, la di add break. Oubyen la di konsa, place automatically. Si w vle, ou kapab mete, ou ka klike la pou break yo moute otomatikman. Oubyen tou, si ou menm ki vle ajoute break ou kote ke ou ta renmen pou break la tonbe. Ok? Ou kapab fè l tou. Si ke pati sa ke ou ta renmen moun ret gade reklam lan, epi pou apre pou kapab tounen nan videyo a, pati enpòtan pou kapab fin gade l la, ou kapab mete break. Pa egzanp la, m pral mete yon break la. La, la. M klike add break, w ap wè l ajoute. Wè, si w ap gade la byen, w ap wè break la ajoute. Ebyen, m nèk klike la, pou ke m kapab mete yon lòt break. M di add ankò la, moute anlè la, m di add break. W ap wè break la moute la. M pral mete yon break, si m vle m kapab woule videyo a, ok, m fè yon ti woule l. Ok, m ap fè yon ti woule l la. M pral fè yon ti woule videyo a pou m kapab chache yon kote m mete yon break. Wè. L ap mache la. Ban m pran ti pati sa, m avanse la kou w rive nan espas break la, w ap wè break la parèt. Kite l la. M al fè l, m ap kontinye fè l mache, w ap wè. M ap start li la, w al wè la, kou l rive sou break la, w ap wè l ap nètman afiche an jòn. Ok, an pran ti tan tou piti. Mwen pa play. Mwen pa play. Ok. Ann kontinye mete break. M klike la. Epi apre sa, m vin anlè a la, kote ki di add break la. M klike add break. Apre wè m gen break la. M kapab mete yon break la tou si m vle. M klike la anvan. Epi apre sa, m moute anlè a la. Ok, m moute la, m di add break. M te gen mezi 2 break ladan, ki te sa avèk sa. Enben, kounye a la, m vin gen 2, 4, m vin gen 6 break. Break sa, si m vle m kapab fè yon ti avanse. Pou m avanse break sa, wè men sa m fè, epi m avanse break sa la. Ok? Se konsa. Ya, lè w fin fè sa, kisa w fè? Ou di konsa, kontinye, oubyen continue, ou di kontinye. Apre sa, w di save. Si w pa vle save li, ou di undo changes. Enben, m save li, aze m vle anrejistre l, m save li. Ya. Ok, se konsa ou kapab aprann mete break oubyen moman pou piblisite pase sou videyo w la. Donk, se trè senp. E sa se yon fason ke m montre w mete l, men gen lòt fason tou ou kapab mete l. Sa se, gen plizyè fason ou kapab pase. Pa egzanp la, m pral pran yon lòt videyo. Sa se yon lòt videyo, ok? M ap chwazi videyo sa. M pran l. M fè yon ti bak, m pral montre lòt fason an pito. Ok? Sa se videyo a. Lè m mete dwat pwenti souri an sou li la, enben ou wè la l ban nou plizyè opsyon. Opsyon sa se pou edite. Opsyon sa se pou wè analitik, sa vle di pou wè konbyen kòb, konbyen view ou genyen. Sa se pou wè kòmantè. Sa li menm se pou wè ki kantite kòb oubyen pou mete break tou. Sa li menm li ba w yon bann lòt opsyon kote ou kapab siprime, kote ou kapab fè yon bann lòt bagay, klike pou wè. La ou kapab siprime pou toutan, ou kapab telechaje, ou kapab fè pwomo, ou kapab pataje, ou kapab wè l sou YouTube, ou kapab edite tit e deskripsyon, ok? Ebyen la n ap just antre nan pati sa, kote ki di, kote siy dola ye a, epi ou just antre ladan l. Epi ou jis kontinye fè menm bagay ke m te fè talè a. Ok? Se trè trè fasil. Videyo sa yo pa ban m mete yo pa ban m met break ladan, rezon se ke li pa dire 8 minit. O moman ke videyo a te dire 8 minit, ebyen YouTube ap pèmèt ou otomatikman ke ou kapab mete break nan videyo a. Piske videyo sa pa dire 8 minit, ou pap ka mete break ladan. M ap swete nou pou nou fè videyo nou long omwen 8 minit, pou pi piti 8 minit, sinon e reklam pap ka pase, nou pap kapab mete reklam sou yo. Sètadi nou pap kapab mete break ladan yo kote ke nou ta renmen mete break la. Donk fòk videyo a dire 8 minit pou pi piti pou ke ou kapab.